Eh. Konpè! Sa k gen la, konpè? Sa k ap fèt? Ah, chè. Jodi a la, papa. Oh! Ou konnen bagay yo. Mezanmi! Sa k gen la, papa? Chita non, mwen. Poze, poze, poze. Ah. E bon, kiyès sa k nan moun lan? Ah, monchè. Sa w fè la? Ah, mwen, nèg ap fè bouyon, monchè. Ou konn bagay la, men. Ti djòlè! Ah, kite m pale non, konpè. Sa k gen la menm? Kounye a la, se ou menm ki pote jip anndan kay la? Chak lè m vin la, se ou menm ki k ap fè manje, wi. Non, monchè, pa konprann bagay yo konsa menm. Yo, alò, men ban m di w, men mesye, poukisa nou pran medam yo la menm? Pou yon tòchon pyè oubyen yon restavèk oubyen yon ti kabrit yo vann nou? Se pou sa, wi, nou vle nan kay la. Non, monchè, ban m di w, non, tande, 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 ban m di w yon grenn bagay, non, monchè. Alò, ou poko janm, ou pa janm pran yon jou nan semèn nan pou fè manje pou nou? Jamè! Pou m fatige, lè sot travay. Oh, man, bagay la pa konsa, man. Bagay pou konprann, man. So, il fò ke w pran yon jou pou ede madanm ou, man. Ou konprann sa m di w la? Paske, defwa moun nan sot travay, li fatige tou, man. Fò w ede l, man. Sa pa vle di chak jou m fè manje, chak vandredi ou vini ou fè. Se chak vandredi m fè manje. Men se fanm li rele konpè. Non monchè, pa konprann bagay la, pa konsa monchè. Enben konpè. Ou fè, m ap fè manje. Sa vle di, sa vle di la ou fè lòt bagay la tou? Sa sa vle di? Ou lave kilòt tou? Oh, konpè, bon m desann kilòt la epi m pa ka lave yon kilòt.